Bonswa, kòman w ye? M anfòm wi. Dale, m ap tann ou sou plas lan. Epi ok, dakò. Pa gen pwoblèm, tande. Ki pase menm ki fè m mare la menm? Kòman? De kisa n ap pale la? Mari m nan w pran. Mari w m pran. Wi, mari m nan. Kote sa w sòti yo rive sou mwen la menm? Ban m di w byen. M pa konn de kisa n ap pale an. Lè, ban m ou rive sou mwen konsa m pran mari w. Wi, mari m nan w pran. Sa nou fè nan Chili menm, medam Chili, sa nou fè menm? Ah bon? Kòm ou di medam Chili sa nou fè menm, ou di menm se yon nonm. Kote azizwèl sa sòti rive sou mwen la? M pa azizwèl la? Ou menm pou m ta di azizwèl. Ban m di w yon bagay. Ey, avanse, avanse. M pa konprann nou. Kote nou soti bann grimas, m kòman ap pale nan telefòn nou vin fè m. Kòman sa? Kontwole bouch ou, kòman grimas la? Ou menm kontwole bouch ou, ap di m Sa k gen la, sa k gen la, sa k pase? Kòman w ye la? Anfòm wi, ou menm? Ou menm kòman w ye? An se fanm sa w met nan fanmi lan ki pa respekte moun mache joure nan tout lari an, ou met nan fanmi lan. Men kòman madanm? Mwen se vin joure m vin pran nèg li nan men l. Kòman pran nèg mwen? Se kouzin mwen wi. Wè m pa ba w yon leson. Lè w pa konnen moun, pa monte sou moun konsa. Pa gen istwa.